Sa k pase n ap boule? Kòman nou ye? Samy nan kay la yon lòt fwa ankò, sante matènèl e enfantil. Non pa m se Claudy e lòt moun w ap rankontre sou chanèl sa ki se madanm mwen Wissy. Ou konnen l deja sou chanèl sa nou pale de sante fanm ak timoun. Donk n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou la pou sipòte nou, pataje videyo yo, kòmante, nou apresye sipò w. Si nou kote nou ye jounen jodi an, se gras ansanm avèk ou menm. Ou menm tou ki abitye vizite, men ki poko janm abòne. N ap mande w tanpri al abòne ansanm avèk chanèl la. Konsidere fè sa. E ou m ap tann wi, ale fè sa kounye a, klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner, klike sou ti klòch lan konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou w kapab toujou jwenn li. Ok, n ap ba w yon ti tan, al fè sa, n ap tounen. Ok, pale de madanm mwen, madanm mwen ansanm avèk yon zanmi l, yo gen yon lòt chanèl kote ke yo pale, yo fè tretman pou cheve natirèl epi tretman pou po. Donk ou menm ki ta renmen fè cheve natirèl, donk nou panse se yon chanèl k ap ede w anpil. Donk ale ansanm avèk, al sipòte yo sou chanèl sa, si w poko fè sa deja. Donk non chanèl la se Naturally Wissy and Mathy. Donk n ap kite link lan pou ou ale al sipòte yo. Depi lè mwen kòmanse fè videyo sou chanèl sa, nou toujou pale, nou konnen chanèl la, li espesyalize sou sa, sante fanm ak timoun. M poko janm fè yon ti pale de mesye yo. Men jodi an, nou vle fè yon ti pale de mesye yo, kote ke nou pral pale de sante seksyèl, ki espesifikman ki pou mesye yo. Donk se yon pwoblèm anpil gason toujou ap travèse, pou m pa di tout, e yo travèse l an silans, yo pa janm di anyen. Depi w se gason, sitou depi w ap avanse an aj, pwoblèm sa a ou eksperimante l kanmenm. Gen gason ki eksperimante l de fason pèmanan, men gason tou ki eksperimante l de fason tanporè. Se sa nou rele pwoblèm ereksyon an. Donk, nou pral pale de ereksyon jodi an. Nou pral gade ansanm kisa ki ereksyon an e kisa ki koz li e kisa nou ka fè. Nou ka itilize de plant natirèl oubyen de pwodui natirèl pou ki kapab ede nou jere pwoblèm sa. Epi nan fen videyo a, m ap kite yon demonstrasyon pou ou oubyen yon resèt ke m fè, yon ji. Donk, si w itilize l, ou menm ki gen pwoblèm ereksyon, sa kapab ede w. Medam k ap gade videyo sa, tanpri, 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 pataje videyo a avèk tonton w, kouzen w, frè w, tout moun, depi se gason ke w konnen, zanmi w, pataje videyo a ansanm avè l. Si ou menm ki se yon gason k ap gad videyo a, enben, donk, videyo sa pou ou. Jan m te di talè a, pou m pa di tout, anpil gason nan vi w, depi w ap, sitou depi w ap avanse an aj, w ap eksperimante pwoblèm sa. Si w poko eksperimante l, donk la, li bon pou w konnen jan de enfòmasyon sa yo ki kapab ede w si toutfwa ou eksperimante l, pou w kapab konnen ki sa pou w fè. Donk, nou p ap pran twòp tan pou nou pale anpil. Ann ale nan sijè lan. Kisa ki pwoblèm ereksyon an? Ereksyon pa yon maladi. Men li se yon sentom ki kapab koze pa yon pakèt pwoblèm ki kapab egziste nan kò a. Yo kapab pwoblèm fizik, konsa tou kapab sikolojik. Tankou pa egzanp, yon gason ki gen ki fè sik epi ki pa kontwole sik lan, ki manje tout sa l jwenn, oubyen ki gen toujou gen pwoblèm tansyon wo. Sa yo ka koz ki kreye lòt domaj nan kò a ki pèmèt ke sikilasyon pa fèt byen, donk li vin rann, li vin debouche sou pwoblèm ereksyon. Pa bliye pou gen yon ereksyon e pou kenbe yon ereksyon, nou pa pral pale twòp de peni an, men gen yon pati nan peni an ki rele corpus cavernosum. Corpus cavernosum nan li sou son fòm eponj, kote ke lè san an sikile ladan l, gen ase de presyon ki pèmèt ke l kenbe san an. Donk lè l kenbe san an, sa pèmèt ke li kenbe peni an an ereksyon. Donk si sa pa gen ase de presyon pou kenbe san an nan corpus cavernosum nan, donk sa vin pèmèt ke peni an lage, ou pa ka kenbe yon ereksyon. Donk jan m te di talè a, pwoblèm ereksyon an li pa yon maladi, men pito yon sentom de lòt anpil lòt bagay ki ka rive sou nan ki ka rive nan kò a. Nou ba w kèk egzanp de pwoblèm fizik. Donk li ka pwoblèm sikolojik tou. Gen dwa gen de pwoblèm ki egziste nan sistèm nève santral la, oubyen gen de pwoblèm ki egziste nan kèlkepa nan sèvo a, ki pèmèt ke mesaj, tankou lè w ap fè de aktivite seksyèl, de mesaj ke l ta dwe voye bay kò a, mesaj lan pa ale a tan oubyen l pa ale jan l ta dwe ale, sa vin pèmèt ke gen de pwoblèm ki egziste. Ou gen dwa tou ou se yon moun ki tèlman travay, ki gen anpil pwoblèm epi ou kite strès anvayi w, jan m ap di w lan, pou pwoblèm strès gen dwa pèmèt ke w pa ka kenbe yon ereksyon, oubyen tou twòp fatig gen dwa pèmèt ke w pa kenbe yon ereksyon. Donk, jan m te di talè a, pwoblèm ereksyon an, depi w se gason, ou gen pou eksperimante l kanmenm, malerezman nan vi w. Gen de moun malerezman ki eksperimante l de fason pèmanan paske genyen de twòp konplikasyon ki gen nan kò a. Men gen moun tou se jis tanporè, se petèt yon fatig oubyen yon ti pwoblèm ke yo genyen ki pèmèt ke sa pa fèt. Donk kèlkeswa pwoblèm nan, jan sa ye pou ou, donk jodi an nou pral pataje ansanm avèk ou 3 pwodui si w itilize 3 bagay natirèl ki pa pral ba w tèt fè mal oubyen ki pa pral, paske m estime ke gen anpil gason ki gen pwoblèm sa ki konsome anpil avèk anpil medikaman e medikaman sa yo konn debouche sou lèt pwoblèm. Donk si w se ayisyen, pa bliye ti sòs pwa w oubyen sa nou konn di, moun nèg yo konn pran, kòman yo konn di bagay sa, towo ansanm avèk magi. Gen de bagay ki kapab koze de pwoblèm, gwo pwoblèm sou kò a ke n konn itilize. Donk ti videyo sa a, si w gen pwoblèm ereksyon oubyen ou pa ka kenbe yon ereksyon, nou fè l pou ou avèk de baz natirèl ki kapab ede w. Donk nou pral, jounen jodi a, youn nan bagay mwen menm mwen renmen fè, m pa renmen vin avèk yon bagay epi m di w fè l. M pral ba w de fact e de rechèch syantifik ki fèt sou pwodui sa yo deja. Gen youn ladan yo, pa gen twòp rechèch syantifik ki fèt, men anpil gason ki itilize l, yo konfese ke li ede yo nan gen kenbe ereksyon, toutfwa yo te gen pwoblèm ereksyon oparavan. Donk premye pwodui ke nou pral pale jodi an ki se melon ki gon pakèt engredyan ladann ki ede kò a, ki bay kò a sante, men 2 nou pral pale ladan yo de 2 sèlman. 2 sa yo nou estime ke yo espesifikman ede yo kontribye si toutfwa ou ta gen pwoblèm ereksyon. Melon an, li gen yon, excusez moi, yon amino asid ladann ke yo rele L-citrulline. Amino asid sa a, donk, ki sa l fè? Li ede kò a a pwodui plis sa nou ta kapab rele oksid nitrik. Donk, lè kò a pwodui plis oksid nitrik, ki sa oksid nitrik fè? Oksid nitrik fè, li ede vèso sangen yo, ok, a relakse yo, konsa pou ogmante sikilasyon san fèt byen. Pa bliye pwoblèm ereksyon an se yon pwoblèm sangen, se yon pwoblèm veso sangen yo ke li ye, se kote ke san an pa sikile ase oubyen sikilasyon an pa fèt byen. Se sa ki konn, ki rive sou, ki pèmèt ke yon nèg gen pwoblèm ereksyon. Donk sa ta vle di ke lè ou konsome melon, ki rich an sitwolin, sitwolin sa a ki ede kò a a pwodui oksid nitrik. Donk oksid nitrik lan, jan m te di w lan, ki sa l fè? Li ede veso sangen yo relakse yo. E non sèlman li ede veso sangen yo relakse yo, li ede sikilasyon fèt byen. Donk sa vle di si w se yon moun ki gen pwoblèm sikilasyon pa fèt, sikilasyon san pa fèt byen nan kò a ki debouche sou yon sa n ta rele pwoblèm ereksyon, donk sa kapab ede w. E lòt bagay ankò e yo estime melon an li genyen ladan l, se sa nou ta kapab rele likopèn ki gen yon pakèt benefis pou kò a. Men youn nan bagay li ye, li gen ladan l, li genyen de pwopriyete antioksidan. Donk antioksidan an, ki sa l fè nan kò a? Li ede balanse sa nou ta kapab rele free radicals, ki ede domaj ki fèt nan kò a, ki enpeche kansè antre nan kò a, enpeche enflamasyon, tou sa. Donk ou kapab konprann, donk de bagay sa yo nan melon, yo kapab ede w. Pa bliye m te di deja, yon pwoblèm ereksyon se yon pwoblèm veso sangen ke l ye. Paske se sikilasyon ki fèt pou pèmèt ke peni an kanpe. Se pou lè peni an kanpe, se sikilasyon san ki fèt byen, sitou nan corpus cavernosum nan, ki yon fòm eponj, li kenbe san e gon presyon ki fèt sou sa, e akoz de presyon sa a, l kenbe san an, ki pèmèt ke w kenbe ereksyon an. Donk, si gen pwoblèm veso sangen, sikilasyon pa fèt byen, sa kapab rezon. Donk, si sa kapab rezon, ou kapab wè pa tout deskripsyon ke nou bay de melon, melon kapab ede. Lòt bagay ankò nou kapab konsidere itilize, se sa nou kapab rele jenjanm. Jenjanm anviwon genyen 400 de konpoze chimik ki benefisye kò a anpil, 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 anpil. Men youn ladan yo ke yo fè anpil rechèch, se sa nou ta kapab rele gingerol. Gingerol lan ki genyen de pwopriyete ladan l ki trè enpòtan, antioksidan epi anti-enflamatwa. Donk, si ou genyen, kòm m ta kapab di sa, de enflamasyon kèk kote nan kò a ki mete presyon sou veso sangen yo, ki pèmèt ke sikilasyon pa fèt byen, sa kapab yon rezon tou ki pèmèt ke ou gen pwoblèm ereksyon an. E jan m te di, nou te di deja talè a, pou pa fè videyo a twò long, e kisa antioksidan li menm li fè pou kò a. Donk ou kapab wè, melon, jenjanm, se de bagay ke ou dwe enkli nan dayèt ou, d'une façon ou d'une autre, pou kapab ede kò a li menm li plis an sante. Twazyèm nan ke nou pral pale la, ki se bètrav. Jan m te di an, bètrav poko genyen twòp rechèch syantifik ki fèt sou li. Men sepandan, gen yon pakèt mesye ki twouve ki itilize bètrav nan dayèt yo, yo reyalize ke bètrav ede yo pou ede yo konbat sa nou ta kapab rele pwoblèm ereksyon. Donk kounye a la, nou pral fè yon ti analiz sou de pwopriyete chimik oubyen de engredyan ki nan bètrav lan. Èske nou kapab dakò ansanm avèk mesye sa yo? Oubyen èske nou ap rejte sa? Oubyen èske n ap kenbe sa? Ann al gade. Bètrav se yon manje ki rich an sa nou ta kapab rele nitrat. Nitrat, youn nan bagay, lè w konsome bètrav, youn nan bagay li fè nan kò a, li transfòme nitrat la an oksid nitrik. Donk, oksid nitrik la, m te eksplike w deja kisa l fè, li rilakse vèso sangen yo. E gen yon lòt bagay li fè ankò ke m te kite pou m te eksplike w la, se paske nan kòpous kòvenozoum nan, e ki sou fòm eponj lan, li mete yon presyon, oksid nitrik la mete yon presyon sou li, presyon sa a ede san an a kenbe san an, e se sa ki pèmèt ke gason an kenbe ereksyon an. Donk, ou kapab wè, si bètrav la li rich an nitrat, lè nou konsome l, kò a transfòme l an oksid nitrik, e oksid nitrik lan li rilakse veso sangen yo. Donk, ou kapab konprann ke se vre, jan mesye yo di an, ke li vrèman ede yo sou kesyon pwoblèm ereksyon. E lòt bagay ankò yo estime ke bètrav lan fè, se paske li redwi moun ki gen pwoblèm tansyon wo. Pa bliye m te di talè a, yon nèg ki gen yon pwoblèm tansyon ki pa kontwole, tansyon l toujou wo, sa kapab rezon tou ki debouche ke l kapab genyen sa nou ta kapab rele pwoblèm ereksyon. Donk si toutfwa se te pwoblèm sa ke w genyen, konsome bètrav kapab ede redwi tou pwoblèm tansyon an e ki pral ede tou rezoud pwoblèm ereksyon an. Donk la ankò nou kapab dakò avèk mesye ki konfese ke bètrav ede yo. Byenke poko genyen twòp etid syantifik ki revele sa, men nou kapab dakò ansanm avèk yo pa rapò de sa yo di yo. Gen yon twazyèm bagay ankò nan bètrav la ke yo rele siklik gwanozin. Siklik gwanozin nan ankò, yo estime ke li relache oubyen li rilakse atè yo ki pèmèt ke sikilasyon fèt byen. Donk, jan m te di w lan, pwoblèm ereksyon an se yon pwoblèm veso sangen li, se sikilasyon ki pa fèt byen. Donk, ou kapab wè ni jenjanm, ni melon, ni bètrav, yo toule twa patisipe nan relakse vèso sangen yo, redwi pwoblèm tansyon wo, e yo patisipe nan sa nou kapab rele yo rilakse veso sangen yo pou sikilasyon kapab fèt byen. E si pwoblèm ereksyon an se yon pwoblèm sikilasyon, si w dakò avè m, donk sa ou kapab konprann 3 manje sa yo, yo nòmalman kapab ede w jere pwoblèm ereksyon si w gen pwoblèm sa. Donk, kounye a la, nou rive nan fen kote ke nou pral montre w kòman m prepare yon ji ansanm avèk 3 engredyan sa yo, melon, jenjanm ansanm avèk bètrav, toule 3 ansanm, kòman yo kapab ede w. Donk, w ap bezwen toule 3 engredyan sa yo, ou pral gade nan ti videyo sa, e kote ke mwen pral prepare l. Donk, ann ale pou al wè kòman m prepare l. nan bagay ke m ap pwofite di w pou melon an, melon an si w vle ou ka sèlman lave l epi ou blende l a tout grenn, a tout po a jan l ye a. Pou ki rezon? Si w pa vle fè sa tou, sa pa deranje, men li gen yon po a ki rich an klowofil, ki ede anpil, ki gen yon pakèt benefis pou sante w, epi tou grenn nan tou ki rich an vitamin A avèk vitamin C. Donk sa vle di, kite grenn nan ladan l, blende l konsa, sa p ap okenn pwoblèm. Il suffit ke ou itilize yon paswa pou kapab asire ke ou retire ma yo. Donk, se sa, se 3 engredyan sa yo, tou senpleman, kisa w fè? Se mete yo ansanm, ou mete, ou pran jenjanm nan, ou pran yon moso jenjanm, depann de kantite ke w ap fè a, epi ou pran melon, ou melanje l, ou ka menm mete l a tout grenn, a tout po si w vle, epi ou mete, ou kale bètrav la, ou mete yo, ou blende yo ansanm. Youn nan bagay ke m ap pwofite di w, evite mete sik. Si w te kab fè l san sik, li t ap pi bon. E men si w santi ou vle mete yon ti kras sik, ou mèt fè l, oubyen tou si w jwenn, si w vle mete yon ti siwo myèl ladan l, ou kapab fè sa. Men evite mete twòp sik, toutfwa sik lan kapab redwi fòs de engredyan ki vrèman enpòtan nan ji sa. Epi mete glas ladan l. E youn nan bagay ke w ka fè, ou kapab blend, lè w fin blende l, ou kapab mete l nan frijidè w, li kapab rete pandan, pa kite l rete twòp long, men pou pi piti antre 2 a 3 jou, paske si l rete twòp twò, toutotan w bwè l frèch, li pi bon. Donk ou konnen si w kite l rete twò long, engredyan ki trè enpòtan nan ji an kapab evapore, ou pa vle sa rive, men w kapab mete l. Donk ou kapab pran, kòman ou kapab fè sa? Ou kapab pran yon vè 2 a 3 fwa pa jou ki kapab ede w. Donk 3 manje sa yo, li enpòtan pou enkli yo nan dayèt ou, kit ou te fè yo pa nan ji, kit ou manje yo konsa, oubyen an yon fason oubyen yon d'une autre, ou enkli yo nan dayèt ou. Epi jenjanm nan, tou medam yo ki konn fè manje, si w poko fè marine yon vyann ansanm avèk jenjanm, ou poko janm konn anyen bon. Donk mwen menm tou m degaje m nan fè ti manje m. Donk on lè m te fè yon poul epi m te eseye youn nan epis ke m te itilize, m te enkli jenjanm ladan l, li te vrèman, vrèman, vrèman bon. Donk se youn nan fason pou m ankouraje w itilize jenjanm, itilize melon, itilize bètrav, sitou ou menm gason ki gen pwoblèm sa. Medam, tanpri rann mwen sèvis, si w gen mari w ki toujou ap eksperimante, ki pa ka kenbe yon ereksyon oubyen ki gen pwoblèm ereksyon, donk tanpri ede mari w fè ti ji pou li. Nou tande sa m di nou an? Tanpri pa bliye fè sa. Ou menm mesye tou, pran swen kò w. E youn nan konsèy ke m ap ban nou, lè ti pwoblèm sa yo rive nan fwaye a, se pou nou pataje yo, pale yo ansanm epi chache solisyon. Paske pwoblèm sa yo, yo vin konn dekouvri sou enfidelite, yo konn vin dekouvri tou sou kote ke fwaye a kraze. Donk se sa k fè, medam, pa bliye pran swen mari nou. Si w renmen ti videyo sa, tanpri pa bliye pataje l ansanm avèk tout zanmi w pou kapab ankouraje m pote plis ti videyo pou ou, sitou mesye yo ki ap eksperimante pwoblèm ereksyon ki kapab ede w. Ok, mèsi anpil paske w t ap gad ti videyo sa. Donk, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye fè sa, ale kounya, klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner, klike sou ti klòch la, konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou kapab jwenn li. Mèsi, n ap jwenn ou yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.